Depi m pa fè yon moun mal, ou mèt fè sa w vle. Nou sonje Jimmy, timoun? Nou sonje Jimmy? Èske nou sonje Jimmy? Ou pa konn, oh, Jimmy t al nan live vin detripe m, detripe di. Oh, yon timoun. Grann mwen te pran lakay li. Grann mwen t al nan misyon. Lè grann mwen rive, pandan grann mwen ap dòmi, li reve l wè yo ekri non ti bebe nan men l. Yo di l paran l pral vann timoun sa nan djab. E fò l sove timoun sa anvan l kite misyon an. Nan peyi kote l te ye a misyon an ye. Grann mwen fè rèv la, lè grann mwen leve l jwenn non an ekri nan pla men l, nan je klè. Kounye a grann m ap mache nan tout katye nan kote l te ye a pou l jwenn yon ti gason k rele Jimmy ki sa sa m pa sonje last name li. Moun ap di non nou pa konn moun konsa sè Carole. Grann mwen fè konbyen jou ap mache nan zòn nan, grann mwen di l pa ka kite l paske si l kite ti gason sa paran l pral vann li. Of course, grann mwen pa ka ale. Nan chache, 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 chache vre, grann mwen jwenn ti bebe a. Ti bebe tou blanch. Madanm nan pete kriye, l di e vann li ta pral vann pitit la nan djab. Grann mwen pran pitit la depi lè a. Grann mwen antre Pòtoprens avè l. Depi lè a l avè nou, lè m vin ap kite kote grann manman m vin ap afème kay pou mwen, m vin ale, m te bezwen yon timoun pou ki avèk mwen, m fè Jimmy vini. Jimmy avè nou pa gen okenn pwoblèm, nou pran swen, mwen pran swen Jimmy. Tout lajan m se nan men Jimmy, bous mwen se nan men Jimmy, tout afè m se nan men Jimmy. Bon, m tèlman te renmen Jimmy, m rele Jimmy pitit mwen. Mwen ak Jimmy nou gen, petèt m ka gen 1 an anplis Jimmy oubyen 2 zan. M rele Jimmy pitit mwen. Tèlman m te renmen l, m di sa se pitit gason m. M pati, m toujou ap voye ti kòb pou Jimmy lè afè m pa t bon. M pa ka manje pou kont kòb la, men m toujou voye yon ti kòb pou Jimmy. Pran swen Jimmy. Lè m vin kontredi, m antre ann Ayiti. M vin ouvè estidyo a, l chache m, li vini. M mete l nan estidyo a. M fèmen kay mwen menm avèk di, nou ba l yon chanm nan kay la pou l rete. Men frèt mwen, men baton. Fè l al achte kabann, achte vantilatè, achte tout bagay, bwòs dan, parfum, m di l m pa vle l mache sal, m pa vle l mache bagay, achte rad lè m ap antre pote rad pou li. Fre kou kola 15. On ti nèg sa fè sou nou? Nèg sa pete on sèl lobo. Si nou pa konn youn lòt anndan kay sa la, nou chak pran kouto n antre nan vant lòt, nou tchik, nou tchik, nou tchik, nou tchik tèlman bay tripotay. Bon menm sè di k vin nan poul la. Ti sè di yo k vin nan pisin lakay la. Li rele manman m isit pou l di manman m, di mennen 2 fanm nan kay la. 2 ti sè di wi. Kounye a se gade m gade m wè l ap pase nan live tout moun sou Facebook ki pa renmen m l ap fè manti sou mwen. Mwen se si m se la m se lòt bò. Sa nèg sa di nan live? Sa ti gason sa fè nan live? Sal mwen nan live. Lè l fin sal mwen nan live kounye a l al ranje kò l pou l rele m pou l vin kriye l bezwen kòb pou l fè paspò pou l al Sendomeng fò m padone l paske se pitit mwen l ye. Eseye m ap ba w la wi. M bloke l. Chak nimewo l rele m sou yo l bloke l kounye a l genlè ap gade m nan live la la li rele m nan telefòn biznis nan manman fò w aprann padone. On timoun m pa janm fè mal m pa janm leve tèt gade non. Wi manman fò w aprann padone. Madanm Chemaya yo bezwen met apwentman. Bonsoir ma chérie merci beaucoup. Aprann padone. Moun yo pran padon an kòmsi son jwèt. Oh m padon mwen menm pa gen pwoblèm padon mwen menm pa gon bagay m renmen fè ke padone. M ap padone w men rete lwen. M padone w de lwen. M pa bezwen nan pale avè w nan anyen avè w. Oh Jimmy Timoun nou pa janm fè anyen non pitit. Nou pa janm fè l anyen. Pa janm fè l anyen. L ap manje kòb tout moun nan kay la. Tout moun ap ba l kòb. Ou mèt fin ba l kòb la, l al kot lòt la, l di m pa gon goud, m pa sesi, m pa sela, l ap jwenn. Sa nou te fè w? Kisa nou te fè w? Humm, la pa m bon la. Kounye a lajan l bezwen wi. Voye lajan ba li pou l al fè paspò pou l al Sendomeng. Li manje lajan. L ap mande w padon, l mande padon an. Wi, li manje lajan. Kounye a la, men l rele m o manman fò w aprann padone. Mwen menm pa gon bagay m fè pi byen ke padone non, m padone paske nan moman la se padon. Paske Bondye padone, kiyès mwen yon vye pechè tou sal k ap mache sou latè m pa ka padone. M ap padone w wi men rete lwen Jimmy tanpri silvouplè Jimmy pou m pa fè kè sou. Sa yo pou voye yo ale Ozetazini. Paske se lari yo, pa nan warehouse. I can do these too, 'cause You have product? Yeah, it's so. Enben, fè yo non. Blondedy Ferdinand nan studio, bonswa. Wi. Wi. Epi y ap vin delivre jwèt nan avyon, pakèt avyon a elikoptè. Epi lè m gade yo, e pou moun nan ap mande, lè moun nan ap mande pou, epi kounye a, konsa, m gade pou kote mwen rele jistis, epi m di jistis, e se pou blan wi y ap mande, e e pa vre, e m di wi se pou li y ap mande, epi li di konsa se jwèt pou yo vin debake nan lakou lakay li. Epi mwen rele elikoptè, avyon ap vin debake jwèt nan lakou lakay li. Ayayay. Ayayay. Debake jwèt. Kounye a, lè m leve maten an, m di mesye a sa, mwen di m sou wè ki moun mwen rive. Tout konnen m pa regrèt. Ou konn ki moun sa? Se madanm mesye kibòdis la. Wi, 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 wi. Ok, mon amour. Mèsi, chérie. Kounye a, m di l sa, m di papi, sou yon rèv m fè. Kon se kon timoun konn pale avè l, se kon moun mwen konn wè deja. M wè de fwa, men sou stage, m poko janm wè w de prè. De prè, wi, wi. Se pandan w Enben, ok, mèsi manman cheri m nan pou rèv la. Mèsi. Bondye ap fè travay li, Bondye pral voye delivrans. Ayayay. That's it. That's it. Bondye pral fè afè l. Bondye k ap fè travay li. Mèsi manman pou rèv la. Dakò mon amour. Dakò. Dakò. Kisa m gon ti mache nan machin nan? Bon, timoun m pral ale wi. M pral ale. But mwen la, ok. Merci mon cœur. M renmen nou tou. M konnen nou renmen men m vle nou konnen ke m renmen nou tou. Non manman chérie. Sese Beauty, thank you. Mèsi manman. Mèsi manman chérie. Mèsi, mèsi. Dakò ma, mèsi ma. Bye bye. Blondedy Ferdinand studio, bonsoir. Rita gade nan machin mwen, w ap wè manje m nan pral. Blondedy Ferdinand studio, bonsoir. Kòman nou ka ede w? Amour. Sa se Ilande wi k rele la. Èske w wè jan madanm nan chache m kont Ilande, sa w pèdi nan telefòn nan fò l te rele pou l te di I love you pa l. Lanlande. Non, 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 se pa Ilande, se yon lòt moun. Oh, se pa Ilande? M panse ou gen menm vwa avèk Lanlande wi. Ah, m toujou wè sa, lè m ap di. Gade, nou pale vwa bouche menm jan. M panse se Lanlande wi. Merci mon amour, merci ti kè mwen, m renmen w anpil tou. Dakò mon amour, dakò mon cœur. Li pa tap kite live la fini pou l pa di m I love you too. Mezanmi mwen la, mwen nan Blondedy Ferdinand studio. Merci beaucoup. Wi men yon sèl bagay m se pitit Bondye m vle pou rekonsilye a manmi ok. Ok merci. Ok dakò. Dakò merci. Ok bye bye. Bye bye. Guys m pa fè ankenn bagay harsh, m manje byen, mwen pa manje pasta, mwen pa manje aprè 6 heures ok, mwen pa manje pasta, m pa manje aprè 6 heures, m pa manje diri, mwen pa manje anpil pen, anpil bagay ki gen fat ladan yo, epi chak swa anvan m dòmi mwen bwè on sachè te ok, te a nou konnen se TMZ ki te voye l pou mwen, mwen bwè yon pake te. Se tou. Sèlman sa ke mwen bwè. M pa fè anyen, m pa fè surgery, m pa fè anyen. M jis bwè te a le swa, le maten lè m leve li fè m al nan twalèt, li netwaye vant mwen. Epi te a anpeche toutan tou pou m ap grangou. Nou sonje lontan vire tounen m grangou, vire tounen m grangou. Te a anpeche pou m santi m konsa, m pa santi m konsa ankò. Kounye a m grangou, tankou w wè gad ki lè l ye, 2 zè 53, se kounye a la m, depi m santi m grangou tou m manje. Ok, depi m santi m grangou mwen manje, m pa kenbe grangou a kòmsi pou m pa, paske depi w pa manje tou, l ap vin afekte kò w, l ap vin fè w santi w malad, l ap vin fè w fèb, l ap vin ba w yon pakèt bagay. M bwè anpil te e ji epina melanje avèk kawòt, mete seleri ladann. Dèfwa m bwè ji bètrav, ok. So m plis bwè bagay ki pou kenbe m ke m manje bagay ki pou kenbe m, ok. Epi si m anvi manje yon ti bagay sèl, m ka fè yon ti moso bannann, yon ti moso patat, ou konprann, m ka pran yon ti bagay tou piti, tankou si m ap manje diri kounye a, m ka jis pran yon ti ponyen diri k ka chita nan pla men m konsa, but m pa manje gwo bagay ankò. Epi m bwè te anpil. Chak swa anvan m pral dòmi, mwen bwè yon te ki pou lè m leve, ki pou netwaye m. Lè m leve lematen, bon nou wè vant mwen la, lè m leve lematen m pa gen vant ditou non, vant mwen kole ak do m. Epi kou m leve m gentan al nan twalèt paske te a fè m ale nan twalèt. Te a pa kenbe m, ok. Te a pa kenbe m. Non, I don't do smoothie, I do juice. M pa bwè smoothie, mwen plis pran juice. On fwa konsa, e kòman w ye cheri? On fwa konsa m ka pran on smoothie. Ou konprann? Paske smoothie gen anpil sik ladan l. Epi yes José d'Haiti, dlo. Dlo. M bwè anpil dlo. M toujou swaf tou. Paske lè w ap fè dayèt, ou menm si w pa ta vle bwè dlo la, w ap bwè dlo paske ou toujou swaf. Gòj ou toujou sèch paske ou konnen w pa manje anpil. Piske w pa manje anpil, so sa vin rann ke ou kò w toujou bezwen yon bagay ki pou nouri l. Ok? Cheri, ou te bezwen pou m di w yon lòt bagay boo? Se pa pale n ap pale la mon amour. Hein? Wè ti manje m ap manje timoun. On ti moso patat, on ti moso bannann avèk aransèl. Wi men Jessica Christian Jess Blonde Pa kriye man, pa met dlo nan je w, priye pito, priye, priye, mande Bondye pwoteksyon. Mèsi manman cheri. Merci mama. Dakò. Blondedy Ferdinand Studio bonsoir. Blondedy Ferdinand anpil lanmou pou ou tou. M konnen jan nou renmen m mwen renmen nou konsa tou. Waw. On gason oubyen on fi manman? On gason oubyen on fi man? On fi? Enben ou gon marasa wi Kerry. Yes. Lè w wè nimewo sa monte, wa konnen kiyès kap rele. Non nap voyel ale la. Dakò. Wi manman cheri mèsi wi anpil anpil. Rete jan w ye a. Nan pran anyen kap fè w. Si mari pap monte, si mari pap desann wap rete jan w ye a. Mèsi manman epi priye pou mwen si se dlo ka jete jete dlo kèlkeswa sa li a fèl pou mwen. Mèsi manman. Blondedy Ferdinand studio bonsoir m renmen lè ti manman yo relem konsa ti manmanm yo fè kèm kontan wi alo bonsoir. Bonsoir my beautiful Mrs Danger. Bonsoir bèl madam kòman nou ka ede w poupe kreyòl. Oh mèsi my blonde. Blonde se bèl tifi w la bèl ti pitit ou a wi Magda, Maggie. Ti demwazèl, ti femèl New York ki te fè manje pou lòt jou an wi. Oh! Mon amour kòman w ye? Mwen byen wi boo. M kontan tande w bèl tifi. Mwen menm tou wi boo. Sa se madam ki te fè manje pou nou New York la lè nou t al fè. Thank you mama thank you thank you so much bèl bebe. Ou wè kiyès mwen an? Wi, ou menm ki te fè manje pou nou lè n t ap fè espesyal la, lè n t ap fè sèl la New York la, ou menm ki te fè manje pou nou te bay moun yo. Wi, wi. Chèf la, wi, wi, wi. Ou la Blonde? Wi, je suis là, wi mon amour. Wi, m pa konnen si ou pa may, m te ka, m ta voye, m te ka voye nan salon an. Kisa bebe? Pou ou. ka voye pikliz, bon pikliz, paske w te renmen pikliz la. Pikliz la te bon anpil. Oh yes, m ka fè pikliz la pou ou, deja m voye l pou ou, m chipe pou ou, avèk bon epis. Sa fè m fè epis lan pou w ka al vann, m fè pikliz. E Blonde m pa p ba w manti, ou wè depi aprè pwomosyon te ban nou nan ti short video w te fè ou sonje? Wi. Se pa telefòn nan menm nan? To be honest, Blonde si w wè moun k ap rele m. Yes, that's good. Mwen kontan pou ou. Ou merite l paske w fè manje byen, manje a te bon, ou merite l. Wi, mèsi. Blonde, e pa de moun k ap rele m non ki di konsa, e mwen menm wi, ou pa sonje mwen, se ou menm ki t ap sèvi, ki t ap ba nou manje wi lòt fwa, kot atis la, bagay sa. Manje yo te bon anpil, m rele w. Bon, m pa ba w manti, mwen gen yon catering yon bagay m prepare pou moun la, Blonde, le 9 novanm nan la, sa vle di nan semèn nan la, 9 novanm, yon moun ki gen yon party, it's a birthday party, moun nan mande m pou m fè l pou li, guess what, kote w la te ye lè m t ap sèvi manje a, tèlman l di manje yo bon. Ou wè sa, ou wè lavi, hein. Blonde pou pwomosyon, Blonde, you the best baby, you the best. Merci mon amour, jis ba yo bon sèvis, ba yo bon kliyantèl, ba yo bon sèvis, ba yo bon manje, ba yo bon bagay pou ka kenbe kliyantèl la, ok mon amour? Wi, I will, I will, m ap kontinye fè sa. So, m ka voye l pa, m ka voye li pa. Wi, ou mèt veye l nan salon an, n ap mete l la pou ou, lè moun vini, nou ka ofri moun nan, ok bèl bebe? Ebyen ok my blonde chérie. Dakò mon cœur. I love you so much baby m nan. Love you too baby, merci. De rien chérie, je vous en prie. Bye bye. Bye bye. Ok. Le maten lè m leve, m bwè yon vè dlo avèk sitwon a jeun ki pou kanpe craving pou manje m nan. Epi pa bliye tou sitwon anpeche w manje dous, li anpeche w gen anvi manje bagay dous, li paske mwen renmen bagay dous anpil, li anpeche w anvi manje bagay dous, li anpeche w bwè anvi bwè alkowòl, paske gen anpil fat nan alkowòl. Ok Jasmine Maillard map tann ou lè w vini. Ok bye bye. Bye bye. Guys m pa fè ankenn bagay harsh, m manje byen. Vant mwen gentan plen. Te a fè w pa anvi grangou. Bon. Guys, m pral ale. Bon pou mwen bon pitit fi m. M ap fè dega yon bò, chalè ap fè dega yon lòt bò. Bon demwazèl. Si l santi bon. Li byen. Li byen wi mon granmoun. Li ka li gen enèji. Ba l enèji pou mwen. Epi pa ba l enèji pou on jou non. Ba l enèji. Like m vle nou ba l enèji. Si nou ka jwenn adrès li, nou ka jwenn kote l ye, whatever sa nou ka jwenn kote l ap travay, pataje l youn ak lòt, ba l enèji. 4 sak TMZ pou mwen. Paske m konn TMZ ap jwenn adrès li, l ap jwenn kay li, l ap jwenn tout enfòmasyon l. Bonswa bèl madam, bonswa Blonde, kòman w ye cheri kè? M anfòm mon cœur, e ou menm? Nou byen. Ou pa bezwen enkyete w non, vagabond k ap pede rele a la, nou pral kenbe l san souf, nou pral lave dèyè l pou ou I love you, mwah, I love you, mwah, mwah, I love you too my love. Ou mèt, ou pa bezwen enkyete w, nou pral fè telefòn li la, nou pa konn kòman l pral kenbe l nan men. Pa gen pwoblèm, chanje pou l chanje nimewo. Nou pral byen, nou pral byen, nou pral ba l travay pou l fè pou ou. Nimewo pou l chanje, m vle l chanje nimewo bebe. Ebyen ok cheri, lage nimewo a, kèlkanswa nimewo l rele w, lage l nou pral ba l travay. Dakò. Wi se sou WhatsApp moun nan se sou WhatsApp moun nan rele ou ka jwenn moun nan men pou rele dirèk m pa ka jwenn li map di bon kaka pou ou pa bezwen Pa gen pwoblèm mèsi cheri mwah mèsi mon amour. Map di bon kaka pou ou. Moun mesye a di e sou WhatsApp paske l pa pran apèl la rele l sou WhatsApp timoun gade minuit 1 heure du matin 2 heures du matin 3 heures du matin. M te bezwen. Wi cheri sa w te bezwen? Felisite w tou pou maryaj la. Merci mon amour. Merci mon cœur. Pou ki rezon? Nan epòk François Duvalier nou te konn wè maryaj sa, nou te wè l sou nèt lan kò jan Mesye Michel Bennett te fè l byen bèl. Nan epòk sa nou ye la se ou menm ki fè l. Merci mon cœur. Tout fanm ayisyèn se de fanm ki ban nou de bèl maryaj. Ou menm ak Michel Bennett. Merci mon cœur, merci mon amour. Ekri nimewo a timoun, kontinye. Se fatige w. M gentan konn lontan cheri depi lè premye ou tap bay li a. Thank you bebe. Cheri banm ti call 2 zè du maten 3 zè du maten ok bebe. Ti call 2 zè du maten se ti call sa yo m vle 2 3 zè du maten ou konprann. Blondedy fè what happened? Maryaj la epi di w ke nou renmen w, nou kanpe dèyè w, nou renmen w. Merci mon amour, merci mon cœur. Ya, epi yè swa mwen menm ap chante pou ou wi, sa vle di m gen pou m desann nan studio a pou m al chante. Map tann ou vin chante chéri, map tann ou vin chante pou mwen bèl bebe. Map tann ou amour, dakò chéri. Dakò bebe, dakò. Nou renmen w tou. Mezanmi nimewo telefòn nan Blondedine Netteuse aji. M fanatik ou lontan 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 lontan. M bezwen li. M renmen w anpil Emma. Bisous mon amour. M sot California pou m vin fè zong mwen pou m vin Map tann ou bebe, map tann ou. Ok bèl bebe. Dakò mon amour.